Ok, èske w te renmen m? Si m pa t renmen w, sa m ap fè la? Bon, m fè wè m vin la, m pa ka di moun ap, ok. Lè, ban m di w, ok, lè w renmen yon fanm, ou poste fanm nan nòmalman bagay sa yo. Konbyen fwa w poste m mwen menm? Oh, m konn poste w wi. E sa, ki lè, ki kote w poste m nan? On sèl fwa. Al sou paj TikTok mwen, w ap wè videyo mwen nan call video avè w, m te anrejistre l, m poste l. Se vre? Oh, wow. Wow. Depi kilè Masisi te gen chans sa? E w pran mal alejè. Nenpòt moun ki anba la, mande yo pou wè si yo pa wè videyo sou paj mwen. Depi kilè? Ki jou? Nan semèn nan la? Semèn pase, wi. Videyo, m te nan apèl videyo avè w, m poste l. Oh, wow. A men baz, jere, jere gen m kap. Baz, pa gen anyen k ap ka fèt antre nou, frè. Souvan se m lage videyo kon yo. Sa e bagay pou fè pou moun ki yo pa t konn sa yo te ye. Bon, tout moun te konn sa m te ye. Tout moun konn sa m te ye, tout moun te konnen nan ki mòd. Kòm m te pral marye, kou maryaj la m ap lage videyo a. Bon, tout moun te konn sa m te ye. Moun m ap marye avè l la konn sa m te ye. Se bagay pou fè moun fou parèy ou. Èske pa gon moun anba live la la k pa t konn sa m te ye? Yo te konn sa m te ye. Sa misye ap di la, pa ban m presyon baz. Kite ti presyon sa pou bay moun ki fèk ap parèt baz. Men misye ap ban m presyon, bagay, li pral lage videyo sa, m ba w regle m mwen. Kòm ou di m ou fini, ou di ou fini a bagay sa yo, mwen m pa gen pwoblèm non, m fè wout mwen tou. Ok. Jere may ou baz, jere may ou chèche yon ti fanm. M espere pa, non m pa, bon m gentan, bon m gentan pa nan fanm ankò. M pral lage kò m nan gason nèt. Sa vle di lè yon moun ki anba live la ki se. Pou ou l ap bon, pou ou l ap bon. Si w lage kò w nan gason nèt, pou ou l ap bon. E lè w ye w ap wè. Pou ou l ap bon paske e pou ou l ap bon. Kenken, sa k ap fèt? Poze. E sa l ye? Angie l ye. Wi. Respè anpil love wi m renmen sa. Mbe ok. Wè men bon blood, wè misye, misye pa banm deran. Ou pa wont? G. M wont pou kisa menn? E dan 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 l ye. Misye pa banm deran. Wont pou kisa la? Anben ok frèm. Alèz, ouvè kò. Tankou misye map ka toujou byen a misye men ou menm ou fè ou travay pou m bloke w. Ou travay pou m bloke w. M pa nwi non menm, m pa nwi. Bon mwen ou travay pou yon blòk baz. Paske ou moutre m, sa vle di m oblije ap fè yon bagay ke m pat yon bagay pou m ap fè w plezi epi tou ki pap fè tèt mwen plezi. Pase E lavi ap mande sa men m pa nwi. M pa nwi tout bagay ki vini w ap pran l ak kouraj men sèl sa m konnen. Sèl sa m konnen menn, tout sa w fè sou tè w peye l, ou konprann? Yo m pa gen anyen m pral peye sou tè a non baz, m pa gen mal m fè w frè. M pa gen mal m fè misye, m wè misye, nou m pale a misye.